Fi sa pa ofri m anyen non papa. Mesye, nou wè lavi a pa sou bò nou menm. Anyen menm. Manman nou mouri, papa nou rejte nou. Pyès moun pa ret sou nou menm. Fò n ta chache yon bagay pou n fè pou n viv. On sèl vye kay la yo kite, menm fini l pa ka fini. M pa kwè m p ap kite l non. Li pa gen pòt, li pa gen rido. W ap manje, w ap dòmi anndan fredi. Fi sa pa ofri m anyen. Ou ta chache yon travay la, bon, peyi ap lòk detanzantan, ou p ap ka travay. A. Di m ki bò w ap jwenn li. Nan ki peyi nou? Ou ta al fè yon ti biznis, ou pa gen kòb pou kòmanse. Bon, a ki kòb w ap fè biznis? A sa pou m fè nan peyi sa? Mesye, sa n ap fè? N ap kouche nou mouri. Kouche mouri, frè, gen lavi toujou wi. Jan lavi bèl. Ey, mesye, an palan mesye, sa w panse si nou ta al deyò a, n al bay moun mato? Sa bon. 3 frè mato man. Sa w panse? Ok. Apre de jodi a, mesye, nou se 3 frè mato man. Frè. 3 frè mato man. Nou pral mache. Nou pral mache ba moun kou. Enben, sa n ap fè la maten an la? Nou pral gade sa n ka fè nan lari a, mesye. M pa rete tou non, frè. Nou pral chache kote nou jwenn sa nou jwenn, nenpòt ba lòt. E m pa gen m pa manje, papa. Mesye, gad yon lavi. Ou leve ou pa wè anwo, fè la. Ou pa fè isit, non. Fè isit, non. Kè. Isit, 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 isit. M ap fè la wi. Gen plis mawozo. Layi, mawozo pral pran kou. Gad yon gè ki anndan vant mwen la mesye. Ou pa konn sa w fè nan peyi sa pou w ap peye. Matomann pran lari, mawozo pral pran kou. Kèt mesye. Konsènan mato sa, m ta di nou la mesye, yon enfòmasyon ta mande la. Konn kiyès nan zòn nan, kiyès moun nan zòn nan ki ka ban esplikasyon de sa. Mwen misye esplikasyon la, m pa konn si misye ap bay. Antoulèka, m pral pran chans mwen. Zanmi, esplikasyon m ap mande. Pa manyen m frè a, pale pa manyen m, m pa menm konnen w. Fon ti chita bò kote la frè. Bon la ou ka chita. Yo, yon esplikasyon m ap mande w frè. M pa konn sa w ka rann mwen sèvis san w ban m esplikasyon an. Esplikasyon ki sa? Monchè m bezwen bon bòkò pou m ka jwenn yon boul, pou m ka fè lajan. Bòkò w bezwen? Wi, m bezwen. Boul bòlèt. Boul bòlèt. Ah, wè, wè ou menm. Sa m ta fè w la? M pa ta ba w enfòmasyon non men. Yo, ou mèt ban mwen. Wè mwen, m se yon ti gran nèg m ye. Wè stil de rad m met sou mwen, wè ti bagay, ti tenis mwen, ti chemiz mwen. Gran nèg? Bon gran nèg m konnen an. Bon gran nèg. Wè, Yo, gon bòkò nan zòn nan. Wè bòkò sa a? Papa m, li t voye l pati. Manman m, li voye l ale. Wè wi, m ap viv nan yon chato, frè a. Wè mwen t vin chita bò lari a. Lakay ou menm, pa mache kòb sou mwen la. Anben, ou pral dèyè kòb la, m ap tann ou la. Epi, pa pèdi tan pou m mennen w lakay la. M gen afè m al regle la. Konbyen tan konsa m ka fè pou m vin jwenn ou la? A, zanmi, prese, m pa nan pèdi tan avè w la. Prese, m ap tann ou la. Ebyen, frè, m ap vini. Fè vit wi. Gran nèg, lajan. Waw tchou kèt! Sa m plis renmen en en m pap pèdi tan non. Pran telefòn nan non. E mesye mesye a m pa a e pa bagay manje m pa nan pèdi tan mesye. Sa nou konnen m gen la mesye m jwenn jodi a e bòkò nou ye 10,000 dola boul bòlèt e m pa gen tan m pa rete m ale m ale. Bon m kouri al lakay paske mawozo sa jan m wè l t ap mande m lè a. Li ta pral fè anpil tan wi. Bon m al met nèg yo sou kou paske nèg yo gendwa pa kwè bagay sa. Bon m poko wè li menm la non papa. M poko manje non. Sa te di toutalè a? M tande yo, li rele m l ap fè 10,000 dola yon moun ki bezwen boul bòlèt. 10,000 dola? E sa, m t ap leve atè a. 10,000 dola, lajan, kòb, boul bòlèt. Lè mwen m pa kwè mwen, m pa janm kwè nèg sa yo. Men mwen m pa kwè l non. Mwen peyi a pa fon anyen frè. Gad chita yo. Sa m te di nou? Gen bagay serye l ap di a. Mesye, yon nèg la mesye. Yo di yo bòkò yo ye, gade men. Ou mwen m pa t kwè non papa. 10,000 dola mesye pou nou ba yon moun. Nèg la di l ap tann mwen. Ah. Yo gade, kòb, 10,000 dola, lajan. Ayy, bòkò. Hey, hey, hey. Gade, mesye al prepare nou non, nèg la gentan ap tann mwen. 10,000 dola. Ay, fè 10,000 dola. bèl. Wi, men. Sa bon. Bòkò ye, men. Sa bon. Ah. Men. Ok. Mwen vini, frè. Mwen vini, mwen vini ak tout bagay nèt la. Mache kòrèk? Anfòm, anfòm. Mwen menm m pa pèdi tan non. Ebyen, ann ale non, frè. Mezanmi, m sòti la menm tèlman m pè. Jan m wè figi zòn sa la, m pè wi menm. Kijan fè konn bòkò sa? Yo menm, ti bòkò sa bon frè. Sa se de gwo dyab ki konn ap desann sou li. Wè yo lè w rive anndan, met gason sou ou tande papa. Gentan pale w deja, met gason sou ou. Kòb ou nan men w. Kòb la nan men m, mache, vini, vini, vini. Pa bezwen tele, Wè yo met zonbi ladan l. Si w pa gen gason sou ou, ou pa ka pouse l non papa. Vin met gason sou ou. Tèt chaje menn, tèt chaje. Dyab ki pral regle la. Tèt chaje, bay seri. Antre non frè. E kanpe la. W ap bite frè. Yo, vin ale non men. Gade, ou genlè pè menn. Oh, zanmi. Mwen se kay dyab ou ye papa. Met gason sou ou, sa sèlman m di w. Lakou sa, lakou a danje. E kanpe la, kanpe la papa. Papa! Wi, wi. Kote, kote, ou vin a nèg la? Wi, m vin avè l la. Fè l antre non. Pran chèz ou chita. Chita la, gason. Chita la, papa. Chita la. Ah. Janm wè menm menm non. Depi lè w te vin fè premye chandèl la la, manman. Wi, chandèl la te bon. Manman toujou ap voye fè la la gason. Ok. Sa vle di m sa w genyen non. Felisite w wi. Li di travay la w fè a bon pou li anpil. Yeah. Mwen toujou fè bon travay. Lontan m pa wè w non gason m. Ay gen lontan m pa travay pou nou non nan la. Mwen lè zonbi nan bwèt la toujou m santi gen bagay wi. Wi. Ok gason. Gason, sa w bezwen menm? Monchè, se yon bout m te chache. M kwaze avèk zanmi an la, misye di m. Ok, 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 pwomèt, pwomèt, pwomèt. Bagay djab bò isi a nou pa sèvi konsa. Nou pa sèvi konsa tande. Bò isi a nou menm, nou pa bay, se vann nou vann. Lè w peye 10 000 dola, ou jwenn 3 boul bò isi a. Mache kòrèk, mache avèk kòb mwen sou mwen. A men depoze kòb la atè gason. Chèf, m depoze valiz la la. M pral rele djab la. Se dezyèm ak twazyèm mwen bezwen mwen menm. Bò isi a nou bay tou le twa gason. Byen. Tou le twa nou bay bò isi a. N ap travay. Sanble ou pou fè a w ap rele la papa. Djab ou konnen pi move a li m ap rele pou misye paske. Sa konn kraze tèt la. Ok gason m ap travay pou ou. Konnen lò djab pral rele a la mete ajenou. Ok ok. On djab ki te manke fè m vomi. Ok. Non ti pè, ti fils. Ok gason m travay pou ou. Wi, m ap travay. M ap rele lwa a pou ou. Ki moun ki rele mesye? Se mwen Dolores papa. Sa w vin chache pitit gason? Mwen vin chache yon boul bòlèt. Ou vin chache yon boul? Wi. Nou pa bay boul gratis non. Mwen bezwen, m pa bezwen premye, se dezyèm ak twazyèm mwen bezwen papa. M ap pran tou le twa gason m. Ebyen oke papa, pa gen pwoblèm. 10 000 dola, èske ou prè? Papa m mache kòrèk pou ou. Ok. 2 0! 11! Sa di ankò papa? 66! Ebyen pa rete non! Pa rete pou nou menm! Ah, m fin ba yo. Byen fini. Ah, papa, gen djab nan kay la, m pa ka lage dous non menn. Santi sa, santi wè la lou. Ou ka ale. Ebyen, frè m ap vini, pral jwe boul yo, m ap vin jwe. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ok. Se chache boul. Yo, oh, ou pa ka ale pou kò w papa, ou konn lakou sa danche anpil monchè. Mesye, men, ou te kite m ale, m te ka kwaze ak vye djab deyò a la, men. Lwa yo te ka. Vini non. Ey, wè la, ale, ah, pa gad dèyè. Pa pale ak moun nan wout la, epi jwe bòlèt la san pri. Kot djab la, djab la? L ale, Wi, n ale la, sa li, yo. E pa kite pale nan li menm toujou. A sa ki sa l ap dòmi. Mwen pa dòmi nan fè nwa non, mesye. Wi, dòmi atè, dòmi atè. Mesye, bagay sa piti anpil, nou gen 10 000 dola. E si yo pa soti? E si yo pa soti? M pa konn anyen non mwen. Oh, mesye, vèt wi. Vèt! Brase lari a, brase lavi a. Mache chache pa dòmi san.